Sa ke m pral pataje ansanm avèk nou nan videyo a la, franchman, se yon bagay ki bay kè plen. Li bay kè plen. Paske m ap di nou sa byen. Imajine w yon chèf gang, yon ansyen chèf gang, yon nonm ke lapolis te arete ki pase prèske anviwon 2 a 3 ane nan prizon, ki finalman sove nan prizon paske li pa lage sou lòd lajistis. Wè, misye pa libere sou lòd lajistis. Donk, misye se yon evade de prizon, se yon prizonye evade ki retounen nan zòn li. Finalman, ou pral gade kòman, ebyen, jounen jodi a la, menm pèp kote misye t ap taye banda nan premye tan an, ebyen, men pèp sa a, ou pral wè kòman yo akeyi misye. Wè, la w ap gade, w ap wè kòman pèp la akeyi misye, etanke yon ansyen bandi ki t ap bay pwoblèm nan yon zòn, ki finalman tounen, epi, kòmsi nan fason misye tounen an, ou pral wè, kòmsi misye tounen tankou yon le seigneur nan zòn nan. Misye tounen tankou yon le seigneur nan zòn nan. Franchman, bagay sa a, li bay kè plen. Li bay kè plen. Gen anpil moun k ap di ke sa misye fè la a, lapolis pa t ka fè l. Gouvènman peyi an pa t ka fè l paske tout moun Kafou te fin kite kay yo, konprann, sa k pèdi kay yo, kay yo boule, kay yo kraze, konprann, epi ki gen anpil ki t ap dòmi nan lari, nan abri pwovizwa. Finalman, misye reklame, misye di fòk popilasyon Kafou an retounen lakay yo. Medam e mesye. Bagay la tris anpil. Li tris anpil. Etanke yon ansyen gang, yon ansyen bandi ki tounen nan zòn li, epi men kòman pèp la, popilasyon an, men kòman yo resevwa l. Men kòman misye konprann li ye nan zòn nan ansanm avèk yo, nèg la chita, konprann. Se kòmsi yo vle fè misye pase, konprann, pou menm sa l pa ye. Yo vle fè l pase pou menm sa l pa ye. Men se yon ansyen bandi, se yon ansyen chèf gang. A wi, yon ansyen bandi, yon ansyen chèf gang, konprann. Bagay yo parèt vrèman, vrèman konplike pou ti pèp sa, mezanmi. Ou pral wè. Ou jan yo ye la? Jan w ap gade yo la, ou pral wè aprè yon ti kras tan ankò, menm yo menm ankò ki pral rele anmwe, nonm sa a vini pou touye yo. Yo pral rele anmwe, yo pral kriye anmwe. Nèg sa a vini pou detwi yo nan zòn nan. Aprè yon ti kras tan, ou pral tande kòman yo pral plenyen. Menm yo menm ankò ki pral rele nonm sa a vin pou detwi yo nan zòn nan. Kay mwen pat boule, si m di w kay mwen te boule, se pi gwo peche. Se nan fèm mwen ye, men gen anpil vwazinaj, anpil zanmi m ki pèdi kay li. Mwen menm mwen te nan kouri, mwen menm mwen pat pote, mwen te timoun yo kite tout lavi m avèk pyès mwen, mwen te retire timoun yo. Mwen te retire timoun yo, m te met timoun yo yon lòt kote, lè m vin tande nan ri Dantò Pòtoprens lan, m monte ak timoun yo, se timoun yo ki te kite tout espwa m, m pa t retire anyen. Mwen te di sa m te gen yo, se pye latè yo ye, ke yo vle, ke yo pa vle, yo mèt pran yo mwen di. Paske si jounen jodi a la, misye ka tounen nan Kafou pou l reyini popilasyon ankò, pou l mande pou yo tounen lakay yo, pandansetan, Direktè lapolis lan, PDG lapolis lan pa t kapab fè moun sa yo tounen lakay yo. Bagay la depase dwòl. Bagay la dwòl. Bagay la bay kè plen. Lè m di lè m di li bay kè plen an, m ta swete w konprann nan ki kontèks li bay kè plen an. m ta swete w konprann nan ki kontèks li bay kè plen an. Li bay kè plen, mezanmi. Li bay kè plen. Li bay kè plen. Se goumen ki te genyen. Imedyatman gen lapè, w wè popilasyon an tounen lakay li. Ou menm retire kò w. Sa k fè w la? Paske w nan gè. Ou konprann? Pa gen gè ankò. Ou konprann? Bay popilasyon chans li pou l ka retounen. Men retounen an, nou konnen se lakay nou, se pou retounen lakay yo. Dabò, pou popilasyon an tounen lakay li. Antouka. Ou konprann? Se yon peyi konsa. Se petèt m oblije pral jwenn chèf yo pou m ka pale a chèf yo. Ou konprann? Se yon peyi konsa e se yon pèp konsa. Ou konprann reyalite a? Wi, lopital la se imaj Kafou Fèy. Legliz Wesleyèn ankò. Nou kwè konsa tou? ONG, tout ONG ki kapab fòk yo vini. N ap toujou avèk dlo nan zye nou. Lopital, legliz, kay malere, malerèz yo ki boule, ki kraze a pou yo vini. Pitit nou ap toujou nan rele. Ti granmoun nou yo ap toujou fè sik, ap toujou fè tansyon. Sa fè m tou voye mesaj la pou ONG avèk Leta. Leta gen travay pa l pou l fè. E fòk EDH vin nan zòn nan, paske gen poto, gen chodyè ki kraze, pou yo vin met kouran nan zòn nan. Ou konprann? Paske yo, popilasyon pa ka tounen. Mwen menm, m pa ka fè anyen pou m stope sa. M pa ka fè anyen pou m kanpe sa. Men sof ke nou konnen sa ap mennen. E yo p ap kouri ankò.